Semèn sa a, nou akonpli anpil bèl ti bagay wi, pou ane 2018 la. Ban m di nou byen. Nou gen 3 bèl kontra pou ane a ki siyen, 3 nouvo. OCAM TV. E pa dat, m voye yon ti jèn al download yon kafe pou mwen. Pa ka download li. Li fè 16 èdtan. Li fè 16 èdtan anvan pou l di blan m bezwen yon ti kafe. E misye rive devan nèg la, misye di kafe Puccino. With grèp. Grèp? You see the grèp? The grèp nwa long, long, long. Bagay yo konn koule kafe. You put the kafe in the grèp. The poud. And the poud. The powder. To the bouncy, bouncy. Ti jèn nan pa ka kòmande kafe a. Ah! Yè l rive devan imigrasyon. An pale de ti jèn sa. Yè l rive devan imigrasyon. Li di, "What's your name, sir?" Li di, Yes. Misye rele Jocelor Elmilus. Misye di blan, "My name is Jocelor Almilus." Mesye a rele Jocelor Elmilus. Vagabon di blan, "My name is Jocelor Almilus." Blan fè. Ah! Konbyen tan blan fè misye kanpe? 16 èdtan. Thank you. Ya yon sik nan ti jèn. Where's the sugar? You see what sugar live behind you? All right, thank you. Ti jèn nan pase mizè yè nan imigrasyon, timoun. W ap konprann. E nou li ye pa yo. E nou li ye pa yo. Kòb la an jwe sa y ap fini. Kòman nou ye isi a? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ki jan n ap pase la? Aswè a, m ap jwe nan Grapples Night Club. Demen, si Dye ve, 8 è di maten, nou gen vòl pou New York City. Nou pral byen pase otomatik. Malè a yon ti jèn ki p ap jwe, men men menm, m ap fè efò, m ap travay, m ap fè ti monnen pistach, m ap sanble kòb pou m achte tè. Èske w konprann ti jèn? Si m pa bwè kafe sa a, m ap gon tèt fè mal pou tout jounen an. Paske kote m te ale an, lè m te annik pase chèche moun ale an. Lè l ap manje manje sa. Se bagay teknoloji k ap achte. E wi, an m soti nan bri an m pale avè nou. Non, m pral pale a pèp la. E wi. Kite m di nou ke Bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Demen si New York la ap rèd wi. Rèd, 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 rèd. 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 Show New York la ap dope. Ap gen anpil djaz. Ap gen m kòm atis solo. Anpil moun dwe fè deplasman pou Roody Roodboy paske fanatik Roody Roodboy yo, m ap la pou m vin ba nou plezi. M ap la pou m fè kè nou kontan, pou nou enjoy. Tout moun ki Boston, New Jersey, Brooklyn, Queens, Long Island. So, m ap tann nou tout demen si Dye ve. Nan la nuit des jeunes, fredi pa fredi, nèj pa nèj, n ap nan la nuit des jeunes pou nou vin enjoy nou, ok? So, e nou li ye pa yo, m ap tann anpil bèl fanm, e demen m ap fre tou. Demen, lè m rive, nou ka jwenn mwen Brooklyn. M pral fè yon ti monte desann Brooklyn, apre sa m ap desann Queens pou m al wè matant mwen. E paske e la tout moun yo ye, ni Reginald, ni Deadly, ni ti kouzen m nan, nou pral wè moun yo. So, demen si Dye ve, rèd, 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 n ap New York City, cheri. Ti manager ap monte tou. Gade l. Ti manager a. Gad pouma ti manager a. Sa sa ye ti manager? Ti pouma w? Bon pouma, e pa ti a, bon. Oh, li gen ti pouma l nan pye l. Ok ti manager, relax. Yo off wi. Relax. Bon. Pa bliye ke semèn sa nou akonpli anpil bèl ti bagay wi pou ane 2018 la. Ban m di nou byen. Nou gen 3 bèl kontra pou ane a ki siyen, 3 nouvo. Nou gen yon kontra avèk Ainet ki pral renouvle nan jou yo la. Paske nou prèske gen 1 an avèk Ainet. Li se yon kontra ki renouvlab e nou te pale a direktè a pou l te garanti nou ke kontra a ap renouvle paske yo renmen sèvis m ap bay konpayi an. Men ane sa nou pral jwenn mwen pi enplike nan travay m ap fè avèk Ainet la. E ane sa nou siyen avèk Joker Electronic. Li se youn nan gwo konpayi e k ap pote anpil bagay. E pwodui Joker yo anpil. Lè m di Joker Electronic, m pa di sèlman yon ti radyo box yo. Nou di plizyè lòt ekipman, plizyè lòt ekipman ki itil anpil. Ki itil anpil. Ou konprann? Ke m gen pou m prezante nou youn apre lòt. Pwodui Joker Electronic yo. M ap prezante nou yo youn apre lòt. E kèlkeswa moun ki ta renmen gen yon pwodui konsa, ou kapab just pase nan Joker Electronic ki sou Dèlma a, epi ba Kasami an, oubyen ou kapab just ale nan yon distribitè otorize, kote gen yon magazen, kèk magazen ki se distribitè otorize pou achte ekipman Joker yo. Lòt bagay m ap di nou, e m te poste l dènyèman, nou wè Won Bakara siyen atis la, sa vle di, se yon ti jèn k ap batay anpil, nou gen 3 zan ap batay pou Won Bakara, men ane sa a, ofisyèlman nou siyen avè l. La nou pral antre nan biznis lan e nou pral, nou pral, m pral sèl atis ki pral pi byen vann wonm sa. Fè m te di nou sa. Se mwen ki pral pi byen vann pwodui sa. Sa yo rele wonm Bakara a. Èske nou konprann? So, aswè a, kòm ti jèn m ap nan Guapos Night Club. Epi demen New York li ye. M pa rete twòp non la, m pral jere yon lòt ti bagay la, n a gentan pale sou sa. M renmen tout fanatik Roody Roodboy yo, tout sa k ap di m respè, tout moun ki te live avè m la. Mèsi pou sipò, mèsi pou love nou. Di yo sa e nou l ye, e pa yo. Pita m ap ba nou wè ki yan pwogram n ap pase, ok? Bon bagay. Brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire. Brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire. Brother was caught in the crossfire. Caught in the crossfire.